Bonjou tout moun, e m espere ke nou anfòm. Jodi a m vle fè yon ti rale oubyen yon ti pale sou videyo sa k ap sikile kote ke yon dominiken e a vès li, byen abiye, dèyè yon chè ap esplike kòman nou menm ayisyen nou pa bon e sou tout plan. Ou konprann? Se sa k fè gen anpil lòt peyi ki pè resevwa nou, pa renmen nou. E an espanyòl ankò. Donk, nou jwenn yon ekip ayisyen, yon ekip entènot, Facebook, oubyen Facebookiye kòman w rele yo a, oubyen moun ki sou rezo sosyal yo. Videyo sa a, yo pataje l, yo pataje l nan tout gwoup, nan tout WhatsApp, toupatou. Donk, pou yo ka moutre w yon lòt nasyonalite k ap imilye nasyon pa nou an. Mwen m poze tèt mwen kesyon, èske lè nou pataje jan de mesaj sa yo, jan de videyo sa yo, èske se byen nou fè pou peyi a, èske se byen nou fè pou pwòp tèt pa nou? Oubyen pou kisa n fè l? E gen moun ki di yo pataje videyo a, se jis yo ta renmen pou otorite yo pran konsyans, pou Ayisyen pran konsyans. Bon ou menm ki sou Facebook la ou pa pran konsyans epi ou bezwen pou otorite pran konsyans, si w te gen bon konsyans e pa videyo sa ou t ap pataje. Ou t ap jis chache yon mwayen ou pa pataje videyo a oubyen si w te konsekan tou, ou t ap chache yon mwayen pou bay dominiken sa k di sa a yon repons. Swa w ba l yon repons e yon repons tou kout, oubyen w ba l yon repons a lon tèm, ou kòmanse chanje konsyans ou, chanje pwòp tèt ou. Paske lè w pran yon videyo konsa k ap pale manman w mal, k ap pale fanmi w mal, k ap pale peyi w mal, ou pataje l, si se pa view w ap chache, se pa atansyon w ap chache, anben ou se yon sankonsyans. Ou se yon sankonsyans paske w ap fè plis mal a peyi a ke nenpòt lòt moun. W ap fè, non sèlman w ap fè mal a peyi a, w ap fè mal a moun k ap viv andeyò peyi a. Donk, se yon rezon pou m di nou, an nou pa kite e chache views sou Facebook oubyen chache prete atansyon sou Facebook oubyen pou n ap pataje vye imaj negatif e de peyi nou. Sitou imaj oubyen videyo ke yon etranje fè sou nou. Ann pataje sa k pozitif yo. Ou konprann? Ann pataje sa k pozitif yo, paske li pa fè nou byen menm, li pa pote nou nan okenn ka. Se vre gen nan nou ki kite peyi a, ki di nou pap janm tounen, men se pa nou tout ki pap tounen. Genyen k ap tounen. E sa k nan lòt peyi yo tou, lè yon nasyonalite wè yon, oubyen yon sitwayen wè yon bagay konsa de Ayiti, l tande yon bagay konsa de Ayiti, sitou an espanyòl, e nou menm ki andeyò peyi a, yo pap bay valè. Donk, an nou chanje fizi nou zèpòl, ann pran konsyans, ann itilize entènèt la pou nou fè wè lòt bagay e de Ayiti, pou n fè wè lòt bagay de kominote ayisyèn k ap viv nan lòt peyi yo. Konprann? Se pa di m di nou pou nou kouvri oubyen kouvri avèk yon dwèt e move bagay k ap pase nan peyi a non. Men omwen, plis fokis sou pataje bon bagay, plis fokis sou bay bon repons ke n ap pataje e bagay kote yo ap pale peyi nou mal. Se te avè w Mackenson Jean Baptiste pou Tezen, a la prochèn. Ann pran konsyans, ann itilize entènèt la nan yon bon fason. Ok, n ap jwenn rezilta.